Non pa mwen se Georges Bengue, prezantatè, e nou gen bèl atis sa ansanm avè nou ki se Anpèchman Mayas, m kwè nan mouv ki se Lut Red Frod, se pa sa? Ya, Lut Red Frod. Ok. Nou vle tande atis sa jounen jodi a. Ok, atis sa nou vle tande. E n ap di bonswa Ayiti, bonswa lemond. Alò, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa lè w ap gade imaj sa, alò si w ap gade l maten, n ap di w bonjou, si w ap gade l aswè, n ap di w bonswa. Donk, tout moun konn non sa deja, se Lut Redford, aka Anpèchman Mayas. E donk, jounen jodi a, mwen vle fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou ke mwen kapab pataje kèlke zide ansanm avè nou. M panse ke chak moun ta renmen konnen istwa de yon lòt pou yo menm pèsonèlman, pou yo kapab avanse espirityèlman e materyèlman. Paske gen yon dikton, li di, la meilleure façon pour une école de s'affermir, c'est de prendre le contre-pied du celle précédente. Donk, m panse ke gen anpil bagay nou pral aprann atravè entèvyou sa. Petèt gen anpil moun ki pral vrèman kontan tande dyalòg sa. Anpil moun wè m la, petèt gen moun ki pral panse ke nou pral pale de sinema. Gen moun ki panse ke nou pral pale de lòt bagay. Bon, nou konprann ke m se yon atis vre, men prezans mwen isit lan, se pa pou m pale de sinema. Donk, se pa yon temwanyaj ke m ap bay tou, ou di mwens, se pa yon mesaj ke m vle fè pase, men kanmenm se yon verite ke l ye, yon verite rete yon verite dans tous les pays du monde. Mwen se Lut Redford aka Anpèchman Mayas, sa se non atis la. Men avan ke mwen te atis, mwen te sòti, alò mwen sòti nan yon fanmi kretyèn. Papa m se Lut Wilfort, manman m se Virgina Cyril, papa m se pastè. E te gen yon epòk, lè m te piti, alò nou sòti Lagonav, e papa m, gran papa m, moun sa yo, yo sòti nan zòn Jakmèl. Donk nou gen de bitasyon, nou kapab di ke nou gen yon bò Jakmèl, nou gen yon bò Lagonav. Lè m te piti, m te jwenn mwen nan yon fanmi kretyèn. M te jwenn ke papa m se te pastè, donk papa m te konn ap montre nou inikman pou nou pale de Dye, etsetera. M pa t vrèman konn anyen. Men m te konn ap pede malad. Lè m te konn ap pede malad, epi se konsa, chak fwa m malad, m santi m pral mouri. Men lè m malad, mwen wè mwen yon kote, mwen wè mwen avèk yon nèg ki gen yon gwo chenn nan men l, epi tèt li plen cheve, epi chenn nan gen pikan ladan l, epi m wè m pa ka gade l nan zye, m wè m rete tèt anba. Depi m wè mesye sa, m wè se malad m malad. Epi, chak fwa m ap pede malad, m vin pa ka pwofite lekòl. Sa vle di nan pitit manman m yo, manman m gen sèt pitit, mwen menm mwen se twazyèm gason an. Donk, mwen se youn nan moun ki te plis maladif nan fanmi an. Epi yon lè, pandan papa m t ap fè yon revèy konsa, epi mwen kouche, m santi m pral mouri. M santi m pral mouri, paske, e se sa k fè m pa ka di lè moun nan pral mouri, e petèt li te santi menm feeling nan, men feeling sa m santi an, se feeling mò ke l te ye. M santi m pral mouri, m santi m gen yon dènye bagay pou m di. Epi menm lè a, e m di moun yo m vle di yon dènye pawòl. Epi pandan m di m vle di yon dènye pawòl la, epi gon chante ki di, Tout bonè mwen nan Jezi Kris, Kris pou mwen, Kris pou mwen, etsetera, mizik sa. Epi gon pati nan mizik lan ki di, Lè tan m rive pou mwen mouri, lèse tout bagay nan lavi m. Mwen p ap kriye, mwen p ap rele, Kris pou mwen. Epi pandan m ap chante chante sa, dlo vin sot nan zye m. Epi pandan dlo sot nan zye m, m di manman m ak papa m konsa, m pa kwè m ap viv ankò non. Donk, m santi m pral mouri. Pandan sèvis la ap fèt la, se konsa, te gen yon pwofèt ki te rele pwofèt Fito. Lè sa a m te gen 12 an. Pwofèt Fito di konsa ke gen yon chwazi nan sal la. Gen yon moun ke Bondye revele l ki se yon pwofèt, ki se yon chwazi. E moun sa l ta pral mouri, men piske so Bondye sou li, li pa ka mouri. Men se yon timoun ke li, e li gen yon pakèt bagay pou l fè pou Bondye. Menm lè a, m pa santi m byen. Epi menm lè a, li chwazi m. M te gen yon lafyèv sou mwen, epi menm lè a, li pran m. E pandan li pran m konsa, li met men nan fwon m, epi li deklare sou mwen. Epi se le moman, pandan l vire m konsa, epi m vin pa konn anyen ankò. Epi se le moman mwen vin ranpli pa Lespri de Dye. Donk, a laj de 12 an, mwen kòmanse antre dan le ministè. M p ap ba nou manti, depi lè sa m pa janm malad ankò jiskaprezan. Nou vini ap kenbe, n ap kenbe, n ap kenbe, nou vini antre nan ministè lan, nou ap fè legliz, n ap fè yon seri de bagay, n ap fè misyon. nou kenbe la. E vin rive yon lè, nou te gen yon pwoblèm espas kote pou n te fè legliz la, epi m vin, men m te toujou atis, men m potko fè fim. Se konsa, lè m vin fè fim, nou vin pa fè legliz ankò, m vin lage m nan sinema. Mwen lage m nan sinema, n ap travay, n ap bouje, n ap fè tout bagay. Pandan m nan sinema, m vin lage m nan politik, m al pou depite pou Lagonav, m fè tout sa m sipoze fè. Mwen travay, mwen travay, m fè 2 zan Lagonav, m ap mache maten, midi e swa. M ap mache. M ap fè tout sa m sipoze fè. Malerezman, m pa reyisi. Nan atis, m fè tout sa m sipoze fè. Tout moun konnen Anpèchman Maya se yon atis pase de prezantasyon. Lemond antye rekonèt nou, men m pa kapab reyisi ladan l. Anfendkont, m fini pa reyalize ke yon sèl kote m ka reyisi, se sa m te konn fè. M pa di ke mwen p ap yon atis, mwen pa di ke mwen p ap yon sineyas, men kanmenm, m vle fè nou konprann ke jodi an, mwen pèsonèlman retounen nan plas mwen kote ke m te ye a. Mwen retounen nan plas mwen paske m wè kounye a tout moun ap fè jèn, tout moun ap fè legliz, tout moun ap rele tèt yo pwofèt, tout moun ap rele tèt yo pastè. M pa bezwen youn nan tit sa yo. Men sof ke m konnen mwen se sitwayen di wayòm selès paske m son chwazi. Sa k fè m retounen, tout sa m fè kont mwen nan lavi m. Mwen antre nan sinema, atis ke m bay pwomosyon, atis ki te konn ap mande m pou m ba yo pwomosyon, tout atis sa yo devan m. Pandansetan mwen menm m still rete an plas. Pandan ke mwen fè w pase anpil nan yo, pandan ke m travay avan tout, men tout yo ale kite m, m still rete dèyè kamyonèt la. Antre nan politik, m se youn nan moun ki te gen pi bèl diskou, paske pwovèb la di ce ne sont pas ceux qui savent mieux parler qui ont les bonnes choses à dire. M pa t konn pale fransè sèlman non, men lè m te pale, sa m te di a li te trè efikas, paske m te gen yon pwojè de lwa ki t ap la pou renove yon sistèm e pou chanbade yon sistèm. Men malerezman, les choses passaient au superflu. Donk, m vin jije nesesè ke m pa ka fè anyen. Men m p ap pede fè yon pakèt revelasyon. Pafwa, m konn rete, m anvi tiye tèt mwen, m di, Bondye, kòman w fè m se gran anpèchman mayas? Kontra mèt siyen. Depi se mwen menm ki nan kontra, fò kontra echwe. Tout bagay te mèt pwograme depi anpèchman ladan l, fò l echwe. M vin santi ke m gon koupi. Mwen nan politik, m te avèk Don Kato, Don Kato te di l ap fè m vis delege, lè nou fin batay pou l senatè, etsetera, sa mal pase. M te avèk Manman Lavi, se li menm ki te senatè nan pati pa nou an. Imajine w, Manman Lavi se youn ki te gen plis kòb nan moman. E malerezman, lè kanpay m gen plis ke 200 000 dola ameriken nan men m, m ap fè kado, m ap depanse, m ap achte moto, n ap depanse kòb. M kwè m te uityèm nan kous la. Donk, tout sa m fè, li pa mache. M vin fini pa reyalize ke m pa ka fè lòt bagay ankò ke pou m retounen nan plas mwen. M jwenn anpil revelasyon. E m sonje gon matant mwen, matant mwen an, li fè yon revelasyon. Li wè se mwen menm ki chita bò yon lari. Epi li wè tout moun ap deplase. Li di, Woody, ann ale. Epi pandan l ap pran men m pou l ale, epi l wè yon mesye avèk bab blanch parèt, li di, Ou konn sa k pase? Toutotan w pa retounen nan plas w ap chita la. E m p ap ba nou manti, m vin rive yon lè, m santi m pa kapab ankò paske mwen konn li, mwen se yon entèlektyèl, mwen pa sòt, tout sa m ap fè m byen fè l, m panse ke tout moun konn Anpèchman Mayas, m te pase 2 prezantasyon, m fè tout sa m gen pou m fè, men m pa gen menm 1 pousan reyisit nan sa ke m fè. Donk m chwazi ke retounen nan plas mwen. Malgre m konnen sektè evanjelik la, se yon sektè ki vrèman difisil. Paske lè w atis, ou ka jwenn de pwomotè kapab ede w, men nan sektè evanjelik lan, si w ap fè yon kwazad la, oubyen w ap fè yon spektak, pastè a ap di w fè l pou la glwa de Dye. Men w konnen ke se yon sektè ki pa ede moun avanse. M konnen ke sektè evanjelik lan, m ka di m retounen ladan l, se yon sektè, sitou m gen cheve nan tèt mwen, m pral jwenn anpil pastè ki pral pale m mal, m pral jwenn pastè ki pral choute sou mwen, m pral jwenn pastè ki pral di m son antikris, m konn sa paske son sektè konsa li ye, son sektè ki gen anpil ipokrizi. Men kanmenm, m panse ke deja, piske m son chwazi, menm jan David, pèsonèlman, li te nan forè a, Bondye te panse avè l, Bondye te gon plan pou li, m panse Bondye ap gon plan pou mwen. Donk, jounen jodi a, m vle fè n konprann ke tout moun, pèsonèlman, ki konekte pa lespri, e m ap mande nou èd de lapriyè, paske Labib di konsa, faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et priez pour tous les saints. M ap mande nou èd de lapriyè, e aktyèlman la, petèt ou te ka wè m nan lari yè, ou di anpèchman, ki pa pwoblèm, men kounye a, si w wè m nan lari, ou di frè, ou di sa p ap pwoblèm. M retounen, paske m pa ka fè lòt bagay. M te ka rete nan mond lan, m pa ka fè anyen. M al kay gangan, m al tout kote, yo di m konsa, sa w te konn fè a li pou w fè, paske ou se yon moun espesyal. E tout sa m fè kont mwen, menm yon fwaye m pa ka genyen nan moman, menm yon madanm m pa ka genyen. M pa ka gon vi. Donk, tout sa m gen, menm lajan m gen nan men m, tout pase, se kòmsi vi m rine. Paske nan revelasyon mwen te wè, yo te di m, toutotan mwen pa retounen nan plas mwen, m p ap anyen. Donk, mezanmi, mwen vini la pèsonèlman, m pa vin mande pèsòn moun e vin fè yon live oubyen vin fè yon videyo pou yon moun ede m. Men mwen mande tout moun èd de lapriyè. M panse ke nan pwochen videyo ankò, n a va pale plis e petèt nou pral wè vizaj mwen antanke la pèsòn chwazi, antanke la pèsòn espirityèl, antanke le citoyen du royaume céleste. Alò, m swete tout moun, non se Louth Redford, ede mwen priye, epi se konsa Bondye va fè rès bagay yo. Ke Bondye beni nou.